Èske w aprann sekrè sa k ap bouyi pou pèp ayisyen nan Etazini? Ayisyen antrave, reyèlman antrave. Men erezman, tout pwoblèm genyen yon solisyon. Èske w tande Donald Trump administrasyon an koupe tps la? Li bay 5 mwa tou senpleman pou ou menm Ayisyen pou w degaje w. Trump administrasyon an, li anile tps la pou 3 out 2025. Li ba ou 5 mwa. Se yon bagay nou pa t ap janm imajine, men ki fèt vrèman vre e ki reyèl. Mezanmi, anpil, anpil moun nan cho wi, anpil Ayisyen nan cho wi. Se pa 2 grenn Ayisyen non. Se 500 000 Ayisyen administrasyon Donald Trump la li menm, li koupe tps sa. E pa gen kontinyasyon ankò. Pou kounya la, ou gen 2 chwa jiska 3 out 2025 la. Se soti volontèman oubyen tann pou imigrasyon li menm pou l mete chenn nan men w, chenn nan pye w, pou l bouskile w nan yon avyon militè, pou l lage w nan peyi Ayiti. E n ap raple w ankò, Ayiti gouvènman, li p ap resevwa w tankou moun. Depi yo depòte w soti Etazini, se kriminèl ki devan non w. Nan fason ke nou di ki kriminèl, andedan Ayiti, depi yo konnen w se depòte, yo pa t bezwen konn rezon ki te depòte a, ou gen yon kat wouj devan w. W ap gen anpil difikilte pou kite Ayiti pou vwayaje kèlke lòt kote. Menm pafwa w bezwen yon kazye jidisyè polis, li pral sal non w ke w se yon depòte, ke w te fè sesi w te fè sela san se pa t menm vrèman. E li pa bon, fason dcpj li menm li trete nou menm pèp ayisyen an lè yo depòte nou an, li pa bon ditou paske se pa an Ayiti ou fè dezòd la. Kidonk, lè Etazini oubyen kèlkeswa peyi a li depòte w voye an Ayiti, dcpj li menm li met yon istwa kriminèl sou non w, pafwa menm kat, menm sètifika polis ou, ou fè w pa ka jwenn yon travay menm nan peyi w oubyen pou travèse al lòt kote ke w bezwen. Mezanmi, bagay yo vrèman serye, degaje w ou menm, chache yon chwa volontè. Bèl Natirèl ap raple w anteryèman, si w antre nan istwa platfòm Bèl Natirèl, te gen yon videyo ke yo te pataje pou ou menm ki vle fè vwayaj ou volontè san ke men w pa pase nan liy depòtasyon an, Bèl Natirèl kapab ede w jwenn yon viza menm pandan w Etazini ki pou fè w ale kenpòt lòt ti kote ke w ta kapab bezwen. Kontakte jodi a menm paske jodi a se jou pa w la. Pou plis enfòmasyon, ap tann ou nan Bèl Natirèl. Tchaw tchaw!